Bonjou avèk tout fanatik chanèl sa. E bonjou, bonswa avèk tout moun ki pral gen chans pou asiste ansanm avèk mwen ti videyo sa ke mwen pral fè la. Ti videyo sa mwen fè li nan objektif pou m kapab montre nou yon bagay, pou m fè yon ilistrasyon. Sou kisa menm? Kisa ki pase nan tèt mwen pou mwen kapab fè videyo sa? Nan minit sa m ap pale ansanm avèk nou an. Mwen ap prepare yon ti manje. Alò m pa vin pote videyo manje nou. Epi mwen pran fèy, mwen pran salad mwen pou m al prepare yon ti salad. De la etan. Epi mwen pran materyèl pou m al fè preparasyon salad la. Kisa li ye? Mwen gentan pran leti mwen. Kote ke mwen gentan lave leti mwen. Sa se konkonm, kawòt ke m pral fè leti a. Men an atandan, mwen genyen 2 aparèy ke m pral itilize pou mwen kapab konsève rès leti m nan, non sèlman ke l ap konsève leti a fre pou nenpòt 3, 4 jou, dotranplis, li la pou l sentrifuga. Sentrifuga, kisa nou ta rele an Ayiti? Pou l seche salad la, tipo. Aprè w fin lave leti a, li gen dlo ladan l, pa vre? Ebyen li menm kisa l fè li deseche leti a, li elimine eksè dlo a ki nan leti a pou kapab byen fè salad la paske kisa nou bezwen nan salad la se pa dlo, se sèlman n ap bezwen yon ti asid nan salad la pa vre avèk yon ti lwil oliv. Ebyen se sa menm pou evite eksè dlo nan salad la, mwen pral itilize materyèl sa. E pou konkonm avèk kawòt la li menm mwen pral itilize ti aparèy sa. Kisa ki pouse m fè videyo sa e prezante nou 2 materyèl sa yo? Mwen vin fini pa konprann ke blan li menm li t ap travay pou li te pwoteje Ekonomize tan moun k ap viv nan peyi l oubyen lakay li, pitit tè lakay li. Alòske nou menm, nou plis entènize nou nan fè bagay ki andeyò de peyi, ki pa gen anyen a wè ak òganizasyon peyi. Alòske nou menm lòt peyi yo menm ap travay chak jou pou yo wè kòman yo kapab amelyore kondisyon vi abitan k ap viv nan peyi sa a. M pral montre nou, mwen gentan, mwen deja lave salad la deja. Kounye a m pral mete l nan konsèv la. Eskize m. Mwen pral mete li nan konsèv la. Ann swiv ansanm avèk mwen kòman sa pral ye. Blan pa panse. Gade pou nou wè. Ban m ouvri l pou nou kapab wè anndan li. Si nou kapab remake m gen yon sachè nan men mwen. M ap chèche gan mwen. Mwen pa raple m ki kote m mete l men mwen oblije itilize yon sachè pou m kapab pran salad la mete anndan materyèl la. Men resipyan an. Li genyen sa anndan li, ki tankou son sòt de paswa, ki pral pèmèt dlo a pase pou seche salad la. Epi dlo a li menm, nou wè li, li gen ti gout dlo, dlo a li menm pral vin tonbe anndan sa. Si ou vle retire dlo a, anvan ou mete l nan frijidè, ou kapab retire l, men si ou pa vle tou, avèk frechè dlo a, li ede salad la plis rete fre anndan frijidè a. Men li, mezanmi. Èske nou wè kijan, kijan yon seri de moun ap panse pou yo ekonomize a chak tan ke yo genyen pou al fè yon bagay? Sa vle di, tan pou ta pran ou menm pou pral lave salad chak jou, chak jou, chak jou, Ou sèlman lave salad ou, ou konsève salad ou. Non sèlman l konsève fre, li bèl, se kòmsi se yon bagay ou te fèk keyi. Anplis de sa ankò, lè ou fin lave salad la, si ou pa gen materyèl oubyen aparèy sa pou seche l, ou ta pral balanse fèy la, balanse fèy la kote ke l ap vin fennen. Ann swiv ansanm avèk mwen paske m pa vle videyo a twò long. E si nou kapab gade menm sou imaj resipyan an, n ap wè se pou sa menm li fèt. Gade pou nou wè. Kapab wè yon pla salad sou li. Mezanmi, kesyon m ap poze, e moun lakay nou? Kisa yo t ap fè? De kisa yo t ap panse? Yo t ap sèlman wè kijan pou yo fè bagay pou yo detwi lavi pitit tè a, alòske yo pa fè anyen ki gen a wè pou fè, pou pèmèt pèp la viv byen lakay li. Yo pa panse anyen. Sèlman panse kraze peyi a. Ann swiv ansanm avèk mwen sa m ap di nou an, paske mwen pa renmen videyo a twò long. M di nou sa deja, m ap chèche gan m, mwen pa wè gan m, mwen oblije itilize yon sachè transparan. Mwen lave l, m lave l byen lave deja, anvan ke m mete l, m itilize l nan salad la. Wè, li byen fre. Lè m ap itilize mwen menm, jan m vle itilize la, m fè, si m vle rache, m rache, si m pa vle rache, m vle itilize nan gwosè li, nan tamayi li a, m kapab fè sa. Si. Aparèy sa a sèvi, se menm jan kòmsi ke ou te lave yon rad epi ou konnen si w tòde l ak dlo, l ap pran tan pou l sèch, epi ou mete l nan machin pou machin tòde rad la. Wi. Ok. Kounye a, m pral montre nou kijan mwen prale seche l. Premyeman, kisa m fè? Mwen pran kouvèti a. Men kouvèti a, men fòm li. Mwen kouvri l. Mwen kouvri l. Aprè m fin kouvri l, kisa m fè? Mwen kouvri l, kisa m fè? M sèlman, m kenbe bòl la, m fè yon ti presyon sou li, epi men, swiv avè m. Èske nou wè l? Gade kòman l ap vire bò. Sa vle di amezi l ap vire konsa, l ap seche l. M revire l ankò. Èske nou konprann sa k ap fèt la? Men, alèd de kouvèti sa, m kenbe kouvèti a, m fè presyon sou li. Li gon sòt de chenn ladan l. Èske nou wè? Kounye a, kisa k pral rive? M pral montre nou. Nou pral konprann sa m t ap di nou an. M dekouvri l. Salad mwen byen seche. Men dlo a. An m vide dlo a pou nou wè. Sa vle di la, m jete dlo a, salad la byen sèk. M ap sèlman pran salad, pran pati m bezwen an, sa m ap itilize a, epi m al fè sa m gen pou m fè. An atandan la, m mete l la. Kòm mwen poko ap pran l kounye la, kounye a ban m pase pou pati sa. M pral pase nan konkonm nan kounye a. Chèche gan mwen, m pa wè gan. Pou m pa mete menm dirèk ladan l. M ap itilize. Ok. Pou m fè salad la, konkonm sa gwo anpil. M pa pral itilize tout youn. M ap pran yon bout. Mwen koupe li. M pral koupe bout sa nan aparèy sa. Se pati sa k fèt pou li. Swiv ansanm avèk mwen pou nou wè mèvèy sa, kòman sa ye. Men rezilta. Tout nan menm dimansyon. Sa yo ki pi piti se pwent pwent ki nan pati dèyè a ki pi mens yo. Men pou mitan yo, tout soti menm fòm. Ok, kounye la m pral pase pou kawòt la. Kawòt la li menm se li konnen se yon bagay di li ye, li menm li pran yon ti tan. Men kawòt la. Bèl, byen koupe. Sa se yon bagay ekstraòdinè. Èske nou wè? Men, men kijan. Se kòmsi m ta di w, ou konn wè lè w pral fè yon wout long. Ou pral fè yon wout long, men ou ta renmen rive vit. Epi ou itilize yon ti wout nan mitan, ou dekoupe wout la, sa nou rele rakousi an fransè. Pou kapab rive pi vit. Ebyen se konsa moun yo panse pou moun lakay yo. Men sèl materyèl sa, li itilize nan plizyè bagay, pou fè plizyè bagay. Mwen koupe leti avèk pati sa. E menm kawòt la tou si m vle koupe li, m soti an wondèl li fè l. Pati sa. Li banm kawòt la. Sa vle di, li se yon sèl materyèl ki gen plizyè itilite. Èske nou wè kouman yon vi vin senp, ou senplifye vi w alèd de sa? Kote ke yon bagay ou te pral pran 1000 an pou fè l, ou fè li nan 50 an. E dotran plis, li soti ankò pi bèl ke si se te sou bout ponyèt ou ta pral fè l. Wi, ou te kapab koupe konkonm nan sou dwèt ou wi, men dimansyon yo, mezi yo pa t ap soti sèten. Li t ap soti youn, soti nan dimansyon sa, lòt sa t ap gon lòt dimansyon, lòt sa t ap gon lòt dimansyon, ensi de swit. Sa menm ba w yon bagay toutafè konplè e nòmal. Ok. Eskize m. Ok, pou le moman la, se sa m te bezwen, se sa m te vle pou montre nou. Kòman peyi panse pou pitit, kòman moun k ap viv, kòman moun k ap dirije yo, kòman enstans konsène yo panse pou yo senplifye vi. Eskize m, yon machin k ap pase la tou prè. Pou yo senplifye vi moun k ap viv lakay yo. Alòske lakay nou nou menm, yo pa bat pou yo senplifye vi nou, okontrè yo bat pou yo fini ak lavi nou. Men ni mezanmi. Kounye a m pral prepare salad mwen. Alò se pa salad la m pral vin montre nou an, m te sèlman vle fè ilistrasyon sa avèk materyèl sa yo pou m kapab montre nou kòman blan an li menm li panse pou moun k ap viv lakay li. Pou fini, m ap pran pati ke m pral itilize a. Ok. Mwen retire pati ke m pral itilize a, ensi ke konkonm nan tou. Mwen pa bezwen itilize tout konkonm nan jodi a, kisa m fè kounye a m pral konsève yo. Nan bòl sa, li pa sèlman seche salad la non, li konsève l tou. M pral gade la, nenpòt 3, 4 jou salad mwen ap rete byen fre. Mwen pa konnen si m ap jwenn tan pou m ta va vin montre nou rezilta aprè 3 jou kòman salad la rete. Men timoun, objektif videyo sa a se pou sa menm pou m te demontre nou men sa fèt pou sa. Yo fè l pou sa. Blan fabrike l pou sa, pou l senplifye vi w e pou l ba w, pou l fè w fè yon travay ki pote yon rezilta, anfen, ki diferan de sa ke ou menm ou ta ka fè sou men w lan. Men ni, sa se peyi ki t ap panse pou moun. Se moun ki t ap panse pou fè peyi. Moun yo pa fè anyen de nouvo pou yo fè w viv kòmsi w se moun. De jou an jou, chak jou w ap redi lakay ou. Men ni mezanmi, moun yo fè yon jan pou fè pitit yo viv. Sa vle di, ann imajine w pafwa gen bagay w ap fè, bagay la se sou bout dwèt ou oblije fè l tèlman ou pa gen yon enstans, ou pa gen yon dirijan konsène k ap panse pou yo wè kijan an nou fè sa, an nou fè sa, pou nou modere kondisyon vi moun yo, pou nou fè moun yo viv nan yon lòt sans, nan yon lòt stil, pou nou fè moun yo santi ke yo gen lavi, se moun yo ye tou. Non, yo prefere fè le kontrè. Men ni mezanmi, ki pi senp pase sa? E ki pi bon tou? Men ni, ti sa a wi, ou rape yon ti kawòt, se ekstraòdinè. Mezanmi, mèsi anpil. Mèsi a ou menm ki pral pran tan pou asiste videyo sa. E si w renmen travay sa a, pa neglije kite yon like pou nou. Si w potko abòne ansanm avèk nou, abòne ansanm avèk nou. Se yon fason pou w kapab ankouraje nou e montre nou ke w renmen sa w te wè a. Yon lòt fwa ankò, n ap pote yon lòt videyo ankò pou nou pwouve w e montre w kòman nou pa t gen moun ki t ap panse pou nou. Nou se de moun ki lese pou kont. Se sa ki pèmèt n ap kouri kite lakay nou. Se pa renmen nou pa renmen lakay nou. Men, moun yo pa fè fason vrèman pou yo atire nou lakay nou. E nou renmen lakay. Mezanmi, wi, pou m fini, ban m montre nou. Men kòman pla salad la prezante. M poko netwaye e epise salad la non. Si nou kapab remake m avèk lwil mwen la, m gen zonyon, sitwon m tout la. Lwil mwen, tout la. Sof ke mwen sèlman vle montre nou kòman sa bèl lè tout bagay byen aranje. Lè tout bagay, ou gen yon bagay ki ede w fè bagay la, ou prepare l, li soti byen, bèl, li bon. Gade pou nou wè. Se bèl, se vrèman bèl. Mezanmi, mèsi anpil. Gwo bizou pou nou chak. Bòn ane 2024. A la pwochèn. Si w renmen travay sa a, pa neglije like videyo a, pataje l avèk yon lòt moun. Pwochèn fwa pou nou kapab pote yon pi bèl videyo pou ou toujou, pou nou montre w, pou montre nou kòman ke w renmen sa w sot wè a. Mèsi davans. Mwen renmen nou anpil. Babay, a la pwochèn.